Mwen se Daniel Darius, jounalis depi plis pase 10 an, e diplome an management international des médias à l'École supérieure de journalisme de Lille et l'Institut d'administration des entreprises de l'Université de Lille. Mwen deside kreye chanèl sa a pou m ka pale ak ou de medya e de fonksyònman medya yo, ede w konprann reyalite ekonomik medya yo chita sou li an, ak anje manajeryal yo. Sa vle di, analize medya yo swivan de pwen de vi antrepreneryal, estratejik e marketing, antwot. Analize atitid dirijan medya yo ou manadjè yo pa rapò a anplwaye yo, pa rapò a piblik medya yo. Gade ki enpak tèl desizyon estratejik genyen sou pèfòmans anplwaye yo, sou pèfòmans ekonomik medya yo, ki se de antrepriz, kòm de antrepriz la pou fè pwofi. Nan videyo sou ki biznis modèl pou medya yo, mwen te prezante plizyè modèl ekonomik ke medya yo kapab aplike pou fè pwofi. E premye modèl ekonomik mwen te prezante a se abònman dijital, ki li menm vini an tèt de lis an tèm de tandans nan sa ki gen pou wè ak biznis modèl jounen jodi a. Si nou retire Wall Street Journal, ki li menm te toujou fè lektè li yo peye depi lè l deside pibliye kontni li yo sou entènèt depi nan lane 1997, se te alepòk 50 dola pa ane. Apre sa, nan kòmansman ane 2000 yo, nou ta pral jwenn kèk lòt jounal tankou Albuquerque e pi koni an ki se The New York Times an 2005 ki aplike modèl abònman dijital la. Se sitou apre ane 2010, anpil jounal Ozetazini ak ann Ewòp ta pral kòmanse adopte abònman dijital. E tandans sa a pral gaye kò l nèt avèk kesyon kowonaviris lan. Selon rapò News Digital Project ki soti an janvye 2021, Kovid 19 lan vin akselere transfòmasyon dijital sal nouvèl yo. E lè n ap pale de transfòmasyon dijital, nou sitou wè travay a distans e mizanplas de paywall ki dispozitif ki mande lektè a pou l peye yon abònman pou l kontinye genyen aksè a kontni medya yo. Ki estrateji medya yo ka itilize pou sisite enterè lektè yo pou peye yon abònman lòske nou konnen lektè yo fin abitye nan konsome dè enfòmasyon san yo pa peye yon goud? Premye bagay pou medya yo fè se chèche gen konfyans piblik ke y ap sèvi a. Konfyans se, sa m ta ka di, siman ki lye medya ak piblik li. Demach sa enpòtan anpil nan yon kontèks kote fake news, kidonk fo enfòmasyon, anvayi lavi piblik la, kote pou de rezon ekonomik oubyen pou de rezon politik, anpil anpil aktè ap itilize tout mwayen posib pou manipile moun yo. E donk, pou ganye konfyans piblik la, medya yo dwe objektif, yo dwe kredib. Kidonk, medya pa dwe nan bay manti ni nan detounen fè. Medya pa dwe nan melanje fè ak opinyon, li pa dwe nan melanje jan. Donk, sa se premye eleman nan kad yon estrateji. Dezyèm bagay pou medya yo fè pou sisite enterè piblik la pou pran yon abònman, se pwodui de konteni de kalite. Pwodui de konteni de kalite vle di tou senpleman pwodui de konteni ki reponn a bezwen piblik la an tèm denfòmasyon. Sa ki enplike ke medya a dwe konnen piblik li an, li dwe antre nan yon entèraksyon ak piblik lan e tande piblik li an. Pwodui de konteni de kalite vle di medya dwe ale odela de laktyalite, odela de kominike de près, odela de konferans de près, etsetera. Paske, anfèt, kijan w kapab mande yon lektè pou li peye pou yon kontni ki ap delivre tout kote? Non, li p ap peye l. Fòk medya a kapab pwodui dè ankèt, mennen dè envestigasyon, dè konteni orijinal. Fòk medya a ka plonje nan kominote yo pou fè sòti reyalite moun yo ap viv, kidonk pale de sa ki ap mache, pale de sa k p ap mache nan kominote yo. Pale de inisyativ sitwayen yo, pale de kotidyen moun yo. Fè yo wè tèt yo, fè yo tande vwa yo, pale ak moun ki sanble ak yo. Moun ki gen menm istwa ak yo. Fòk medya yo rakontre, m ta ka di, des histoires drôles, des histoires surprenantes, des histoires ki kapab sisite emosyon piblik la. Twazyèm lòt bagay se retansyon. Pou konvèti lektè a an abòne, fòk deja ou kapab kenbe l, fè l rete sou sit la. Sa yo rele retansyon nan langaj marketing dijital la. E genyen anpil mwayen tankou Google Analytics ki pèmèt ou swiv pakou lektè a sou sit medya a. Ou kapab konnen kibò li rantre sou sit la, kibò li soti, konbyen tan li pase sou sit lan, ki paj li vizite, ki atik li li. E apati done sa yo, ou kapab otomatize de mesaj, kidonk relanse lektè a, fè l tounen sou sit lan, voye ba li atik ki jeneralman enterese l, oubyen lòt mesaj pwomosyonèl. Men atansyon! Si objektif la se fè lektè a pran yon abònman, donk ou pa gen kenn enterè, ou pa ka ap chita voye ba li tout atik yo gratis ti cheri. Se lavi men siy atè, sa p ap itil ou anyen. Medya a kapab chwazi distribiye tèl tip de konteni gratis epi kite tèl lòt pou abòne l yo. Oubyen li ka chwazi bay lektè yo dwa a yon kantite byen defini datik gratitman pa mwa, oubyen tou li ka deside pou gen aksè a totalite kontni li yo, fòk ou peye swa pa atik oubyen yon abònman pa mwa oubyen pa an. Men, anfèt, sa ki enpòtan pou nou konnen, se ke tout aksyon sa yo dwe antre nan kad yon estrateji. Se pa ka de aksyon izole, sinon sa p ap mennen kenn kote. Katriyèm bagay la, se fè pwomosyon. Di m sa w vle, pèsòn pa pral abòne a yon medya ki apèn parèt e ke pèsòn pa konnen. Fòk moun yo konnen w, fòk moun yo konn sa w vo, fòk yo konnen kibò w kanpe. Menm si kalite kontni medya a ka pale pou li, menm si kontni l yo ka pataje dè milye de fwa, li kanmenm rete enpòtan pou medya a vann tèt li. Li enpòtan pou medya a fè yon jan pou l rete nan tèt moun yo. Sa espesyalis yo ta ka rele top of mind. E pou sa, medya kapab itilize anpil, anpil mwayen ke lòt antrepriz yo itilize pou fè pwomosyon pou tèt yo, tankou n ap pale de piblisite gratis oubyen piblisite peyan sou rezo sosyo, piblisite display sou Google, òganizasyon konkou, òf espesyal, on pakèt lòt teknik ke medya yo ka itilize pou fè pwomosyon pou tèt yo, epi tou pou vrèman enterese, sisite enterè piblik la pou pran abònman. Donk vwala, madam, mesye, 4 eleman, 4 eleman estratejik ke medya yo ka itilize pou sisite enterè piblik la pou pran yon abònman. Mwen espere videyo sa a te fè w plezi, ou aprann kichòy. Ou ka abòne ak paj la si w potko fè sa, pataje videyo a avèk zanmi w ou konnen videyo sa ap enterese, pou w ka toujou rete enfòme, toujou konnen e okouran de lòt videyo n ap genyen pou nou pote pou ou. Tchaw!